Non pa m se Jack Laguerre k ap pale la. Paske m konnen gen seri de moun k ap tande pale de YouTube, ki ta renmen konnen kijan pou yo fè yon videyo nan YouTube. Depi w gen yon Gmail account, Gmail account la ke w genyen nan, ak sa depi w ale nan app sa la kote m prale a la, m ale nan YouTube la, m monte nan YouTube, ok. Monte m monte nan YouTube la la. Ok, sa vle di ou gentan wè foto m parèt la, paske gen moun ki pa konnen kijan pou yo mete foto w la. Men kounye a kote w wè ti kamera la, depi w klik sou li, kounye a la, kote m ye a la yon ti jan fè nwa, men m ap montre w ti kamera, ti desen an ki fèt an kamera. Konprann? Depi w klik sou li, konnen w p ap wè okenn bagay k ap parèt, men l ap mande m ke kote, kisa m bezwen fè. Konprann? Si m di m ap rekòde, m ap rekòde bagay la kounye a la. Si m di m bezwen go live, kounye a m ap prale live, sa vle di ke moun ki ap tande m nan YouTube channel mwen yo ka gade m aktyèlman la pandan m ap pale a la. Konprann? Sa vle di m ka share link live la, epi pandan se tan y ap gade m kenenpòt kote, sa m ap di kounye a la, y ap gade tout sa m ap fè. Konprann? Depi w klik sou rekòde a la, paske kounye a la yon ti jan fè nwa, men m ap fè yon ti bagay tou piti pou m moutre nou. Kounye a la, jan m klik sou li a la, kounye a m pral klik sou klik wouj la la, kote w wè record la la. Kounye a l fè nwa la, m gen dwa klik sou yon limyè ki klere la. Ban m wè si l ap, ban m vire kamera. Ok, ban m vire kamera. Ke sa m peze pou m vire kamera. Ok? Lè m vire kamera la, kounye a m pral rekòde limyè sa la ke w wè la. Ok? M pa pran anpil minit non, m pran yon 3, 4 segonn. Ok? Kounye a m ap stop. Se konsa ke si w ap rekòde bagay la an videyo sa. Kote w wè m vire kamera, li gentan vire epi stop. Ok. Kote m stop li la. Enben se konsa m rete avè nou la kounye a videyo a li pral monte nan YouTube channel ou menm. Enben ok. So m rete la avè nou, se Jack ki ta gen ki t ap pale avè nou. Enben ok, mèsi anpil. Ok.